Èske sa pa konn rive w ke w ap chat ak bebe a, oubyen w ap byen pase ak kèk zanmi, epi mesaj yo sèmante yo pa prale alòske w chaje megabayt? Èske sa pa konn rive w tou ke w ap swiv yon live sou IG, oubyen yon zen sou Twitter, epi entènèt ou sèmante l pap mache? Lè konsa w nève, w eksite, finalman w di. Jezi Kris frape yo! Zanmi m, pri a monte, gras la desann. Jodi a nou pote yon ti videyo pou ou sou yon aplikasyon ak kèk astis k ap pèmèt ou amelyore entènèt ou e sekirize l an menm tan. Rete branche. Bonjou, bonswa, kèlkeswa kote ou branche nou, jodi a nou pote yon ti videyo espesyal pou ou sou kèk fason ou ka amelyore entènèt ou. Jis avan, m ap envite w abone ak chanèl la e aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou nou ka rete konekte ansanm. Jis avan ke nou download aplikasyon sa a ke m pral ban nou an, fòk nou asire nou ke koneksyon entènèt nou nòmal, sètadi ke li sou 4G oubyen sou LTE. Ou prale sou Google Play Store, w ap tape 1.1.1.1. 1. W ap fin tape l, epi w ap wè aplikasyon sa a k ap monte konsa. W ap klike sou li, epi w ap download. Lè w fini, w ap rantre dirèkteman nan aplikasyon an, epi ou pral kwoche tout paramèt yo youn pa youn. Pa vrèman gen anpil bagay ki difisil pou fè, w ap jis kwoche, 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 epi that's it. Lè w fini, pou w ka konnen ke tout bagay nòmal, w ap wè yon ti kle ki monte anlè a, nan tèt la. Depi w wè ti kle a monte, w ap wè ke tout bagay nòmal. Ok, m ap raple nou ke aplikasyon sa, se yon VPN. Sa ke yo rele yon Virtual Private Network, ki se yon aplikasyon ki ka rann entènèt ou prive. Paske chak telefòn gen sa yo rele yon adrès IP ki pèmèt yo konnen egzakteman ki kote, nan ki peyi ke w ap itilize telefòn nan. Donk, ki pèmèt ke yo gen kontwòl ou, tout sa w ap fè. Donk, lè w enstale VPN sa sou telefòn ou, li vin rann ke navigatè w la vin prive. Antouka, se tout sa m te pote pou ou jodi a. E ou menm ki gen yon kesyon, m ap tann yo nan kòmantè yo. Epi, e ou menm tou ki itilize aplikasyon sa deja, w a di nou kisa w panse. Antouka, pa bliye abone ak chanèl la, like, epi pataje videyo a, pataje videyo a, pataje videyo a. Bye bye et à la prochaine.